Prezidan pa gen kòb, li pa pran kòb nan men moun. Nou pa konnen bagay konsa. Sa, ebyen, FSFI, e ke nou desann nan mache a, e kote ke nou wè kazèk la la tou, avèk madanm li yo, n ap pale ansanm avèk yo, donk, pou nou kapab fè nou konnen sa bagay la ye reyèlman, medam, mesye. Konbyen nou peye? Nou peye 30 dola chak samdi? 30 dola sa se pou kisa? Sekirite a bagay yo nou gen nan depo a. Se sekirite ki peye chak. Men pa gen kesyon peye pou plas. Non, non, m pa peye pou plas. Dakò. Ok, mèsi. Ou menm se kisa w ap vann la? Pwodui alimantè. Ok, nou wè machann sa se pwodui alimantè li ap vann. Sa vle di ou sèlman peye pou pwoteje machandiz ou leswa? Yes. Dakò, mèsi bokou. Non, yo pa t fè m peye kòb sa, non. Yo pa t fè w peye kòb sa? Non. Se konbyen kòb yo fè w peye? Non, men kòman, lè la te fin simante a, yo te pran ti kòb nan men yo pou? Pou plas la. Yo te pran ti kòb. Ti kòb la te evalye a konbyen kòb? Lè sa m te peye 400 dola. 400 dola sèlman? Wi. Apre sa, kounye a nou vin ap peye 50 dola pou chak lendi pou netwaye anndan ak epi pou sekirite. Men pa gen kesyon 50 mil goud jiska 100 mil goud. Non. Si se ou, yon moun ap kouri rimè, ap kouri bri konsa, kòman ou t ap konsidere sa? Non, m pa ka di anyen paske m pa konnen. Se m pa ka di anyen paske m pa konnen. Si yon bagay ou konnen ou di, men si ou pa konnen bagay m pa ka di non. Ou konprann? Se sèlman lè yo te fin simante la, chimè t ap dèyè a pi te vann plas, te vann li lè te fin simante a. Se yon ti kad nou te gen, yon ti tonèl tòl. Apre sa, lè yo fin yo t ap simante la, lè yo pran dènye t ap simante la, lè fin simante, kounye a, m ta pral pèdi plas la, chimè ta pral pran l. Lè sa, kazèk yo, kazèk Samuel te la. Apre sa, mwen m te peye 400 dola lè a, pou yo pa te, pou, se pou kazèk la. Chimè, li m te peye chimè 500 dola pou m pa te pèdi l. Fè m te bay 900 dola pou lè a te fin simante. E kesyon chimè ke w pale de li a, jiska mentnan èske chimè yo kontinye ban nou pwoblèm? Non. Apre de sekirite yo te konn bay. Yo te konn bay wi. Sa vle di gen moun ki ap bay nou sekirite nan mache a la kounye a? Wi, gen sekirite. Dakò. Men depi nou la, èske afè nou pa janm pèdi, yo pa janm kase girit nou? Non. Yo te konn kase, se vre, konn kase plizyè. Lè w vini, yo te ape la blanch. Yo pran tout bagay anndan girit la. Men depi yo fin mete sekirite a, li pa gen sa. Nou konn senpleman nou peye sekirite. Chak samdi, nou peye yon ti monnen pou yo ban nou sekirite. A 50 dola, 30 dola, selon sa w pou bagay. Selon sa gerit la genyen. Ou peye yon ti monnen anplis. Men pa gen machandiz, pa gen kesyon konbyen de mil goud. Frè, eskize. Madam, ou se yon machann ki gen yon gerit nan mache Petitans lan. Èske reyèlman vre kazèk Samuel touche nan men nou pou gerit yo? Non, pa gen sa. Pa gen sa menm. Si w wè Samuel pa sa, nou pa ladan l, se pou dlo a. E pou wout la y ap fè a, nou pa konn ki kote y ap voye dlo a. Si te bò isi, bò ti gerit yo y ap voye, kijan y ap fè fè l, jis pou l pa rete chita, nou poko konnen sa k ap pase pou dlo a. Men pa gen moun, se chak samdi nou bay 30 dola sèlman, chak samdi. 30 dola nou bay la, se pou ki rezon? Pou peye sekirite yo ki nan mache a k ap veye machandiz yo. Met sekirite pou nou chak swa. I di nou degaje, mwen menm pè, i te konn met bale, i di nou bale, paske moun yo pa vle bale pwòp. Kounye a nou menm nou fè, nou ede sekirite yo, chak samdi nou bay 50 dola. E pa Samuel, e kazèk Samuel non. Non. Se nou menm mon Friston, nou pran lòt moun, Kayèl, e yo fè reyinyon yo gade pè nonm, epi yo di fò mache a gen sekirite. Kounye a yo chache mwayen, nou mete sekirize, chak samdi nou ba yo 50 dola. Mezanmi e pa vre, sispann de fè akizman, akizman. Men madam, èske ou menm ou pat peye 50 mil goud ke yo di kazèk la te pran nan men nou? Non, non mwen menm m rele bèl moun, men bon non m Roselène. Jamè! Jamè de ma vi! Jamè! Bon mwen jis lòtrejou m rele m ap ekri, m di paske e bon m pa wè w. Li pa janm fè m repons, se lòtrejou m di a, nèg Okap se bon gou, e pat tomat yo ye bèl, bèl nan sòs pa gen gou. Mwen ke m ap anmède l la. E pa vre, jamè! Jamè de ma vi mezanmi! E konbyen nou bay aktyèlman la? Nou pa janm ba kazèk la yon goud nan kote nou, e kazèk la kote nou fè reyinyon sa kote, kote li ta fè yon reyinyon, fò li ta fè yon reyinyon, fò li ta gen yon tèt pou la enskri ke l ap pran kòb nan men chak moun. Kote li jwenn li? M di w 50 dola nou peye, wè mwen menm ki gen sa m gen lòt ti depo lòt bò a. M bay 50 dola m di lòt la m p ap peye paske vòlè te deja kraze l m p ap peye pou li. 50 dola wi chak samdi wi pou yo peye moun k ap bat mayengwen yo leswa. Sa vle di, sa vle di ou demanti sa fòmèlman? Bon mwen, ou mèt pran m konnya, ban m kriz pou m kanpe paske m pa kwè yon moun ta mete akizman sa sou majistra sa menm. M pa kwè sa. Bon m te gen dega, malgre li mache pou nou, m pa janm ta di yon moun, li ta di, ah, anben bèl, ban m 100 dola non, oubyen ban m 200 dola non. Men mezanmi, pa moun Okap ye konsa. Yo pa vle wè yo bay akizman, bon yo konn ap vann plas, li pa konn kanpe nan yo epi se li yo bay akizman. Yo pa dwe fè sa. Bon, e se pa anpil machann. Petèt yonn ou de, m pa konnen, paske tout popilasyon an kontan, paske moun isi a se moun ki renmen bèl bagay. Lè gen lapli, isi a se pwoblèm. Lè gen solèy tou, isi a se pwoblèm ak pousyè. E se okazyon sa ki pèmèt tout moun se yo kontan pou met tèt ansanm avè m pou nou fè yon bèl travay konsa. M pa garanti m, e pa tout moun mache ak, e pa popilasyon k ap fè l. Sa ka rive w gen yon endividi ki mal entansyone, ki gen moun bò kote, ki gen sa yo rele vizyon politik, k ap fè divèsyon, men se pa moun mache a. Ou tande ke gen yon bagay nan rezo sosyo ki yo jwenn Ti Kari ki se yon nèg ki san limit, ki fè manti pou dan pou 25 goud pou dan griyen, ki voye rezo sosyo di ke mwen menm Kazèk Samyèl, m ap pran 50 mil goud nan men moun yo, 100 mil goud nan men moun yo, 100 mil goud nan men moun yo, epi apre sa m ba yo presyon ankò pou m mande yo fanm. Alò mwen menm se yon bagay m pa konnen ni leswa ni lannwit, ni lajounen. E se nòmal, mwen se yon moun de dwa m ye, m pa gen okenn kote sa elate pou yon nèg otorite w ap preche laverite, pou se ou k ap fè medyokrite. Se sa k fè kounye a mwen menm kontan lefè ke m pami rezo sosyo pou nou voye l pou mwen, pou tout moun tande. E sa k ap fèt la, e nou wè tou, e nou pral chita ke moun mache n ap sèten vwa fè tou, pou yo demanti moun k ap fè manti sou moun serye.